sa, m al dèyè ti nou pa wè anpil, fò mwen chita lakay mwen, chita bò lasal. Ou wè nou pwòp lakay ou, ou antre lakay ou, ou se pou san pwoblèm. Donk, nou pa ka chita, nou oblije vini atè anba peyi isit la, fò n ta vann. Pa gen anyen serye vre. Men kisa w vann menm egzakteman? Bon, mwen vann ti bous, mwen vann chosèt, mwen vann valiz. Èske yo ede w vrèman? Ou gen pitit? Eben, si gen lajan, si ta gen lajan. Depi ta gen lajan, peyi a pa ta toujou ta gen lajan. Lavi ta pran chimen, l ap pase. Tout moun ap gen bagay. Men si pa gen lajan, pa janm gen enterè, nou pa konnen pou nou nan lari a, pousyè ap bat ou pa konn anyen. Ou rès la sal nan men w blaze, ou pa konn anyen. Ou gen pitit? Wi. E komès la te dwe ansanm avè yo? Wi, komès la te dwe ak pitit. Konbyen pitit ou genyen? Konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 2 pitit. Gran timoun, pa vre? Wi, m gen youn ki gen 22 zan, mwen gen youn ki gen 17 an. Ti gason? Ti gason ak fi. Èske komès la ede w vrèman avèk timoun yo, tankou bezwen yo? Si gen depi gen lajan, lè gen lajan, li ede, m pa ka di pa ede. Men èske w alèz, èske w alèz atè a kote w ye a? M alèz ak komès la? Non, kote w ye a, kote w ye atè a la, èske w alèz? Non, atè a ou pa vrèman alèz tèlman paske ou konnen lè gen manifestasyon, konprann, lè gen manifestasyon, bouch ap boure, kawoutchou, bagay, tèlman, ou konnen lè y ap manifeste, sa vle di lè bezwen sa l bezwen an pa kapab se bezwen fò l manifeste toujou. Y ap manifeste, ou konprann? Manifeste, ou konprann, ou kapab lè gen gaz, lè gen gaz, bal gaz k ap tire atè, ou pa ka ret chita, se pou ou kite komès la atè, ou pa konn sa. Kite l atè a, jan l pase, paske ou jwenn yo, yo kache yo, yo ap tire. Kite lè ou konn kouri ak gaz nan yo, bon, kite lè ou konn ap dife pou antre yon kote, pou jwenn moun, ou konn moun ap kouri avèk dlo, oubyen bagay la, de tout fason, pou kouri avèk bagay la, w ap voye nan vizaj ou plis. Men nan ki zòn ou enstale komès la? M enstale komès la bò. Kòman zòn sa rele? Zòn sa rele, bon, zòn sa rele bò ya, e nan koub Radyo Lab la. Men ki moun ki bò w ye? Wi. Moun Pòtoprens ou ye? M pa moun Pòtoprens. M se moun pwovens, men isi m leve. Nan ki pwovens? M leve zòn Lazil. Men ou pa janm retounen nan peyi w fasil? Ou pa janm retounen fasil? M toujou konn ale. Men, èske gen yon mesaj ou te ka bay avèk lòt machann parèy ou k ap fè komès? Bon, m te ka di machann parèy mwen yo, m ta fè w konn ale avèk yo, konn ale tout ansanm avè w. Ta fè w konn ale avè yo, konn veye tout dosye yo, konn ki bon inisiyativ w ap mennen, epi lè yo konn bèf a moun nan, moun nan pa vle antann avè w, paske li pa vle avè w. Li pa vle antann avè w, li pa vle di w, moun nan kouman ap li ba w konn tout sa, w pa konprann non. Si w menm ou di tout la, tout mennen pou yon fason. Ou pa konprann? Li pa okipe sa. Kanal 11 di mèsi.